di w kisa? Pou m mande w kote w ye? Pouki w pa ekri m ankò? Pouki bwa long sa a? Èske m fè w yon bagay? Èske m di w yon mo ki deplase? Èske m trayi w? Èske lalin mwen klere pou w toujou? Jodi a 31 me, m kouche de zòrèy mwen sou kout zam k ap tire depi 2 semèn, san rete nan bwòs machin. Tout jenn gason nan mawon, militè etranje melanje ak manje gate fè bòs machan santi Afriva. M ap viv nan grif yon tan kadejak, kote bakoulouk kabinen dwa grandèt nou pou retay mango fig. Soti Kwabosal rive nan tèt Tijo, Pòtoprens mabyal. Pi Pòtoprens mare. Machwè vil la gonfle kou kadav 3 jou k ap rale mouch. Tout katye tchake pa anndan. Wa di se yon beton bòs mason zenglendo kloure ak klou gage. Rèl manman pitit epi ak san inosan. Gen yon tinèl ki louvri nan lajè anba je m e ki bout devan pye m. Se la m vle mache. Se la m vle rete. Jodi a, dènye jou nan mwa me, nevèn pa m poko fini. Pelerinay mwen poko pran bout. Priyè m poko ka gen amèn. Paske se ou ki pè savann mwen. Se ou ki pou ban m dènye sakriman sou lotèl lanmou. M se yon kwayan. Se sa k fè m ap viv toujou anba vant lespwa. Solèy mwen, kilè ou pèdi boutay ou? Sonje zetwal k ap file. Sonje briz lannuit ki tresayi nan san l. Sonje lalin k ap fè n pyafe wo. Yanvalou, lage w nan bra w. Sonje lizyè men kontre nou te trase a. Tanpri solèy mwen, vini vit, vini, vin kwape kredite ki neye nan venn mwen. For the next month, I am really working and studying at the same time. It's making me. Sa m ka ajoute anplis sou sa w di ebyen nou gen dwa? I know, I was not that busy. I like ankò? M ap kòmanse pa di w bèl vakans. Se sa ki prefere pa m nan pa nou. Pase de nan sa yo. Mike, oh, Mike, Mike. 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 Microphone, Mike. Mike. Depi lè m ap mache, depi yon son zafè deklanche, epi m ouvè pye m. Tanzantan m gade m nan lari a. Antouka, jenn gason ak jenn fi chita sou teras pou pase solèy, bwè byè, mache kou lwa sa. Chimen kabrit la toujou koule ak koule, ay parèt ak bon jan mizik swa. Nan tout lari bò isit, se pa byen. Lalin mwen. M pa vle di nou kay mwen, ni m pa gen kay mwen. Men, m toujou ap panse, plis m ap mande èske kay sa a pou mwen. Plis semèn ap degrengole, se plis m ap mande. Se pa dòmi m dòmi lakay mwen. Lè w vini jwenn mwen, fè san m tounen dlo. Li tout koulè, li monte pa an pa somèy peyi. M pa pè di yo pa renmen m. Malgre chimen degoute nan yon bagay ki afwonte mizè pou mete yo. Maten an, mwen menm ti bout tan lontan an. Tout kò l sou kò l yon maryonèt. Mwen mache sonje kò sou balans pou m vin depoze l nan pye w. Yon kote yo pa pakèt, pa kanon. De bra m pandye ap tann, de bra m kouvri ak bonè nan voye ti wòch ak ti dlo. Ti sonnen, lodè w nan tout kwen kay. M santi jouk la, douvan je. M santi fènwa koridò ak kache. M santi tòtòt mango sapoti. M santi vètij, choublak, akilay. Lalin. M santi men syèl la klate. M santi bon nan tout twou kò w. Mare pwòch tonbe lanmè, tan chimen degoute jistan nan van. M santi èt yon rèv ki fin kache mwen. O chè tout mwen. M ouvri valè sou sans mwen. Kadnase tout kote k sansib nan ou. Mezi fanmi w ak zanmi w, konn kijan solèy nou klere pou lontan. Men avan ap vanse, m pa ka di w kote m prale. M ta renmen wè lavi nou depi sou tout kò m, depi pòs machann, travèse nò, rive Montréal. Mezanmi bagay la bon wi poko fini non. Lè moun yo ap li lèt sa yo, li p ap fè sans pou nou si nou pa mete zòrèy nou an twonpèt pou nou tande kominikasyon k ap fèt ant yon fanm avèk yon gason. E se sa fè n ap mande tout moun silvouplè, n ap mande Renel Pierre Jérôme pou l fè yon ti silans pou nou silvouplè, paske pwezi pa tande nan bwi. E si nou pa mete zòrèy nou byen fen pou nou tande sa k ap pase a, nou p ap ka apresye Tan Lapli. E Tan Lapli se tankou yon klasik li ye. Pou nou apresye l, fò nou tande l. E n ap mande moun k ap li yon ti jan li pi fò tou pou moun ka tande nou paske nou pa tande byen. N ap bay volim wi, men sepandan men Tan Lapli nan men mwen la. Li disponib sèlman pou 10 dola. Tan Lapli disponib sèlman pou 10 dola, se jan n tande a la, se pawòl siwo lim, se siwo myèl k ap desann nan kannal dous entèn. Pòtoprens, 5 dawou. Solèy mwen. Ala yon peyi cho. Peyi a cho tout jan. Toujou gen kouri. Kouri dèyè vòlè. Kouri dèyè chimè. Kouri dèyè kamyonèt. Kouri dèyè lavi. Mwen fèk sot fè mache, an kouran, paske pwal gen manifestasyon. Sa ki kòb la anba tete gòch mwen. Dènye lèt ou a anba tete dwat mwen. Chak kote nou poze, mwen li l. Mwen prèske aprann dènye lèt ou a pa kè. Tank mwen li l. Tank mwen bwè l, ti gout pa ti gout, m tèlman renmen l ke tout Pòtoprens tounen sous matla. Nan tèt mwen, nan miyonnen w ka fè m jwenn sa m ap chèche nan rèv ou a. Pòtoprens, nan rèv pa m, se yon gwo savann. Ooh, mwen wè m deja, kavalyèz de bwa balan, k ap sere w, k ap brase w, mennen w janbe 12 pas dlo plezi m. Mwen wè m deja k ap ride w, galope w anndan respirasyon m. Jouk zèl ou al brile nan syèl pou klere tout latè. Nou nan nevèn Nòtredam Lasanpsyon. Manman w pati depi 2 jou, l al Tigwav nan pelerinay. Gen aktivite priyè ki vin pi rèd nan peyi a. Sou chak 10 kay, gen yonn, ki se swa yon legliz, yon tanp oubyen yon peristil. Ooh! Pastè ap goumen pou fidèl. Fidèl ap goumen pou sinistre. Tout moun ap chache lavi yo jan yo konnen. Moun pa priye nan nwit ankò. Chimè pa vle kòwòt ankò. Yo di pwotestan anpeche yo fonksyone ak zafè kòwòt la. Gen de legliz pa jwenn mès katrè ankò. Bon kretyen katolik pratikan kontinye di wozè lakay yo pou chase malentèspri e deloryòm k ap soule kò yo nan bwè san. M pwal fè wout aryopò, tanpri souple m anba bra m. M ap chache okazyon pou Monreyal, pou m voye lèt sa ba ou. Ou pa ka fè lapòs konfyans ankò isit. M renmen w cheri. Pi rèd pase yèswa. Pi plis demen maten. Prepare w Monreyal, 9 dawout. Lalin nan. M te fèk ekri m yon bèl ti lèt pou m voye ba ou. M te kòmanse ekri depi plis pase 15 lane. Se yon lèt ki brase nan dlo je m. Se yon lèt ki siyen plim pi lwen jouk nan jou. Pandan m vye pò Monreyal, lapli bwèlè ka rive mwen. Mwen tou mouye toujou. Swe kò m mele nan dlo lapli a ap degoute sou tout poum je m. Men, m pa gen tan pou m nan chèche sèvyèt, paske m tranpe nan plim nan nan sous douvanjou. 2 jou poko pase depi m jwenn dènye lèt ou a. Gen yon bon van k ap vin avè l. Se nan gòj van sa a ki nan vwa w m ap flote. Nan mitan vwa w, mwen pa pale. Mwen bege. Ou sèl chimen. Chimen pòpyè m plake nan kout plim je m de bò pye w. Se lespwa dezespwa m pran nan kout kabay. Ou konte lavi m nan rèv ou. Ou siyen non plezi nan chak pous lavi m. Ou sèl Jéricho. Nan lavi ki pafwa tenyen e ki souvan fennen, sèl pasyans souf mwen anba kout fo dan w. M gen yon wès, cheri. M gen yon sèl wès m anvi kale avè w. M gen yon sèl wès m anvi kale dèyè do w. Pou m kouche longè flèv Sen Loran, layite kò m nan bra w. Jis tout cheve m fin jòn, fin blanch, oubyen fin gri, selon sezon lanmou. Nouvèl jan flè ki ki louvri latè, chak fèy ki nan tèt mòn peyi m prete yon ti boujon pou vin bo w yon kout lang. Nan je ki prevyen renmen w. Chak fwa w parèt, se lanmò k disparèt. Tout lavi fèmen, pòt kè m detache pou yon lèt tout ofon k ap tann, k ap tann pou siyen pou mwen. Mèsi. Bravo lakontantman, moun yo! Bravo lakontantman! Ebyen, sa a se yon tèks Benjamin. Pa vre? N ap jwenn li nan Tan Lapli e Tan Frantz Benjamin. La, ap vann sèlman pou 10 dola. Se sa. Kounye a la, nou pral gen medam Ladies Pako yo ki pral vin danse pou nou ankò. Nou pral yaya kò nou avèk medam yo. Medam Ladies Pako! Se sa. Pa bliye samdi 13, 6 è 30 tapan. Medam yo ap tann ou wè sa. Ok. Ok. Pa gen pwoblèm, pwofesè. Se sa. Medam yo pral danse. Wilson Telimo, le poète. Ou te apresye sa, pa vre? Se sa. Nou genyen Le 10, medam yo tou pare la pou fè premye pa. Se konsa yo pral simen pa. You are ready? Yo pral taye banda. Oh yes. Ah, Latibonito. Toujou sou sa. Ewa. Wi. Pare w pou sa. Pa gen koze. Se mesye ki ta ri, pa sa va. Gen dans, se nan Stetson. Nan Stetson Hall. Si nou renmen sa nou wè la jodi a, ap gen plis toujou lòt samdi. Tanpri vin sipòte nou, vin enjoy. Se yon fun night. Alèkile, mezanmi, m sispèk. Se yon bèl sware, nou deja konprann. Epi sa fè nou anpil plezi kijan medam yo gade cheve natirèl yo, yo kenbe bote lakay yo. Èske nou kameramann la pou fè yon pòtre pou mwen? Èske w konprann nèg tou mete m ladan l wi mama. Ayayay! Apeti diri ti wòch goute bèf. Ayayay! Mèsi anpil pou travay w ap fè la pou timoun yo. Vini 6 avril n ap tann tout moun. 13 avril! 6 South Main Street nan Randolph Stetson Hall a 6 è. Sèlman 25 dola. 20 dola ou pa fè moun yo pa vini wi. 20 dola. 5 dola pou mwen. De tout fason mwen di nou deja ke m fache, nenpòt ki moun ki vin pran 104 nan men m la m ap bay la 20 dola, m fache mwen menm. M fè l kado l, 20 dola nou mèt vin pran. Bon, alèkile mentnan, mwen konnen se moman pou nou di nou pran kou. Nou pral manje nan lòd avèk la disiplin. Mwen pral rele tab yo youn apre lòt. Nou pral rele tab yo youn apre lòt. E se konsa m ap mande lè nou fini mezanmi, jan nou jwenn tab yo pwòp la, ede nou kenbe yo pwòp konsa. Nou pwofite pou nou di mèsi avèk tout moun ki pèmèt nou reyalize gwo sware kiltirèl Banbòch lakilti manje, bwè ansanm, pwezi, liv, bèl moun, bèl fanm, bèl gason ayisyen ki reyini ansanm nan lide konbit la. Konbit la se yon lide zansèt nou yo. Se yon gran plezi pou mwen menm. Mwen gen tab madam ki gen 95 zan ladan l. Sa rive m pa ta ka fouti mande l vin manje. M ap mande. M ap mande Ronel Pierre Jérôme, si w nan sal la, vini chèche manje pou mwen pou manman, manmi, madam Cervantes ki gen 95 an. Se sa. E m ap envite. Se tout tab la menm wi kanmenm. Depi w ap pran manje bouli tifi. Vini, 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 vini. Jako, ou se yon bèl tab mov. Aswè a se liv mov. Si w ap pran manje pou granma, vini. Ou mèt pase avan. Non, granma pa pou pran manje non, w ap pran pou li. M pa konn sa Lunine gen ane a. Félicitations! You did well. Good. Félicitations. Se sa, nou di konbit la, s on fason pou zansèt nou yo te rasanble tout moun sou bò yon menm tab. M ap mande tab ki genyen. Kote w sot gade l? Se sa y ap di a pa enpòtan. Si w gade, kote w sot gade live la? I don't know. Ah, so pa Non. M ap mande premye tab la se yon tab mov, dezyèm tab la ta dwe yon tab nwa. Sepandan, mwen gen de tab nwa, mwen envite toulède. 15 an mwen envite tab ki gen ti bebe ladan anfas li. Enben, wi, men ou konn fè l deja? Yeah, ou di finish, epi apre sa l ap ba ou. Joel. L ap ba ou soupe stage video. Enben, ok.